Bonjou, bonswa e byenvini sou chanèl YouTube Mister Chilling nan. Se toujou yon plezi pou nou enfòme w. Sèl sa n ap mande w se like, abòne ak chanèl la e pataje videyo nou yo. Prezidan Repiblik lan Jovenel Moïse denonse ak tout fòs li zak malonèt k ap fèt nan peyi an, prensipalman nan vil Gonayiv. Ekipman ki pran 1 an pou l konstwi, ou boule l. Ou boule l, ou pa ka soti on direktè depatmantal Artibonite k ap fè on bon travay, w ale kote l rete pandan l ap dòmi, w al boule kote l rete a. Ou menm k ap gade m, ou konn a kiyès m ap pale, sispann boule, sispann kraze, sispann boule lakay ou, sispann kraze lakay ou. Pi lwen, prezidan repiblik la pwomèt ke l pral amenaje pò Gonayiv la e pran desizyon pou repare santral elektrik la pou mete l tou nèf avan l ale. Menm jan m pran desizyon pou m konstwi pò nan Gonayiv la, mete men avè m pou n konstwi pò a. Menm jan m pran desizyon santral 12,6 megawat Gonayiv la, m pran desizyon pou m repare l, pou m mete l tou nèf. Met men avè m, sispann boule Gonayiv, sispann kraze Gonayiv. Jenès Gonayiv la, sosyete sivil la ak majorite silansyez la leve vwa nou pou travay ki te kòmanse yo ka kontinye, selon Jovenel Moïse. Fòs sosyete sivil Gonayiv la, jenès Gonayiv la, majorite silansyez Gonayiv la, leve vwa nou. Leve vwa nou pou ke travay ki te kòmanse nan asfaltaj ak betonaj nan ri Gonayiv yo, pou yo kontinye. Travay k ap fèt pou konstwi pò nan Raboto, paske tout moun te konnen lontan lè pò sa a te la, kòman Gonayiv te konn viv. Gonayiv se yon platfòm, sispann bay jèn yo zam, sispann kraze, sispann boule. Prezidan an mande moun Gonayiv kenbe men ak li pou n bay moun k ap kraze vil lan katon wouj. Gonayiv se yon platfòm li ye. Se yon platfòm li ye paske se Gonayiv, si w vle vin nan Nòdwès, se pa Gonayiv pou pase. Ou vle vin nan Nò, se pa Gonayiv pou pase. Ou vle vin nan Nòdès, se pa Gonayiv pou pase. Nou pa ka kraze l. M ap mande nou, moun Gonayiv, kenbe men ak mwen pou nou bay moun ki soti pou kraze Gonayiv yo katon wouj. Ba yo katon wouj si yo refize chita ansanm pou pèmèt pou nou konstwi peyi nou vle konstwi a. Gonayiv s on bèl vil. Li te pwofite di l enstale plis ke yon ventèn sistèm solè nan plèn Gonayiv la. E l di l pran bon jan desizyon pou l enstale 32 sistèm solè avan l ale, prezidan an pa sispann fè pwomès. M pran desizyon nan plèn dè Gonayiv. Mwen enstale plis pase yon ventèn sistèm solè deja. Mwen enstale plis pase yon ventèn sistèm solè e m pran desizyon pou m enstale 32 sistèm anvan m ale. Nan plèn Gonayiv. Gonayiv, se nan plèn sa a, se li ki te konn bay tout Pòtoprens prèske manje. Jodi a, li te fè konba ane l chita l pa travay akoz de sistèm irigasyon yo ki pa t mache. Jodi a, m pran desizyon pou m fè yo mache. Vin met men avè m, sispann kraze l, sispann brize, moun Gonayiv bouke. Kòm chèf deta, si w pa sispann, m ap fè w sispann. E si w pa vle sispann, m ap tape do men w pou m fè w sispann, pou n repete aprè prezidan an, Jovenel Moïse. E m ap tou di tou, kòm chèf deta, si w pa sispann, m ap fè w sispann. Paske lè w pa vle, lè w pa vle m pale avè w pou m di w kalme w ou pa kalme w, m ap tape w sou men w pou w sispann. Depi prezidan an monte, l ap fè pwomès. Jiska kounya, li pa sispann. Èske se sèl Gonayiv yo mete zam nan men jèn yo? Piske n konnen chak nèg gen klan pa yo. Renald Charles, Tchil Info. Sitiyasyon difisil ke peyi Dayiti ap konnen jounen jodi a, sa lakoz anpil moun pa vle rete nan peyi a, gen anpil nan yo ki pran desizyon pou yo rantre an Repiblik Dominikèn. Nou kapab gade nan imaj kòman moun yo yo menm yo gonfle devan pòtay dwàn dominikèn nan pou ke yo kapab antre. Gen nan yo ki gen paspò, gen nan yo ki pa gen menm yon bout papye. Ebyen, yo t ap eseye wè nan ki mezi yo ta kapab vin pran ti repo yo an Repiblik Dominikèn. Ebyen, nan moman sa a, lame dominikèn deplwaye yon fason pou yo kapab sekirize fwontyè yo, paske yo menm se peyi ki ap fè. Donk, nou kapab gade nan imaj kòman sitiyasyon an li menm li ye nan fwontyè dominiken ak Ayiti. Madam, mesye, se la nou mete yon bout nan jounal Tchil Enfo. Nou te kontan pou nou enfòme w. Yon sèl fason w ka sipòte nou se abòne ak chanèl YouTube Mister Chilling nan, like e pataje.